fo cheve. Sispann gade moun sou aparans, kite moun yo vin jwenn Jezi, tande. Kite yo vini. Se Kris ki pral chanje yo. Se Sentespri ki pral transfòme yo. Sentespri Bondye p ap hire moun. Li p ap pran moun. Li kapab fè travay la pou kont li. Kite Sentespri Bondye fè travay lan. Pa di moun nan men nonm de tan tankou ke w genyen pou chanje sa nan ou menm. Non. Anpil fwa, nou renmen itilize vèsè, oh, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. M konprann sa. Men, ou menm lè w te vin asèpte Kris, Bondye pa te ba w yon nonm de tan. Si tankou nan menm jou ke w asèpte Kris lan, ou te di, ok, m ap kite fimen sigarèt, ou te retire sigarèt lan nan bouch ou, ou te jete l. Moun nan vin jwenn Kris, l ap fimen. Li poko ka kite sigarèt lan, ou menm ou pa ka santi ke ou menm ou pi bagay pase moun nan. Lè pou Kris retire l nan bouch li an, menm li menm li p ap menm konnen menm, l ap wè l rete konsa, li wè l pa fimen ankò. Ou menm pa ba moun pressure, kote tankou lè moun nan vini, lè li bò kote w, li pa fè yon bagay, epi lè li dèyè do w l ap fè l, tankou moun nan vin gen plis krent pou ou menm ke li gen krent pou Bondye. Tankou moun nan, lè w wè l ap vini legliz, si gon bagay ke li t ap mete, li pa mete l paske li konnen w ap la. Oswa si li te ap fimen, akoz ou la li p ap fimen, men dèyè do l ap fimen. Nou vin fè moun yo pi plis pè nou ke yo gen krent pou Dye. Wi, yo gen plis krent pou moun, wi, ke Bondye ki kreye yo an. Se yon bagay ki vrèman enève m, tankou lè m tande moun ap pale tankou y ap di men pou ki rezon yo kite chemen legliz. Yo di, ah, pwotestan anndan legliz twò, e yo renmen jije moun, yo gade moun sou aparans. Pafwa w wè moun nan, se Bondye menm ki konn voye nan mitan w. Men, akoz ou wè moun sa pa abiye menm jan ansanm avèk ou, moun sa pa ka priye menm jan ansanm avèk ou, li pa ka chante menm jan ansanm avèk ou, ou gentan santi moun nan pa nan nivo ou. W ap gade moun nan ansanm avèk aparans. Ane 2024 sa, li lè pou nou chanje sa, retire sa nan nou menm. Anpil fwa, nou kapab ale fè evanjelizasyon, al chèche moun. Pa egzanp, jan m ap fè la a, m ap evanjelize, e gen nan nou ki fè l pa videyo, gen nan nou ki ay mache. Men lè moun nan vini tou, fò nou konnen kijan pou nou kapab jere moun nan, pou nou kenbe moun nan. Ou menm k ap gade videyo sa a, chwazi Jezi, pran Jezi. Pa pran relijyon non, pran Jezi. Vini, vin jwenn Jezi. Pa kite pèsòn moun entimide ou. Li lapawòl. Sentespri Bondye ap ouvri zye w sou tout sa w gen pou fè, sou tout chanjman. Sou tout chanjman ke w gen pou fè. L ap ouvri zye w. L ap di w men ki sa w gen pou chanje nan ou menm. E gen anpil nan nou pafwa, m toujou tande temwanyaj tankou pafwa si moun nan te gen yon pwoblèm, tankou m kapab pran egzanp nan bwè kleren. Moun nan te konn ap bwè kleren, bwè kleren, kounye a moun nan e jene sou sa. Li di m ta renmen sispann bwè kleren. Epi w ka wè moun nan vin kanpe vre, li pa bwè kleren pou yon bon 2 mwa, 3 mwa. Apre sa, sou katriyèm mwa, senkyèm mwa, moun nan tonbe retounen nan bwè kleren ankò. Sa sèlman pa ta fè w sipoze pa vin legliz. Okontrè, se lè sa pou pi plis vini legliz. Paske se ènmi an, ènmi ap toujou fè w, paske toutotan tankou w ap priye, menm si ke w ap bwè kleren an, rete la nan lapriyè. Kontinye jene. Ènmi ap fè w santi w, ah, nan menm sa w te di Bondye w pa t ap fè an, men w retounen tonbe ladan ankò. Kounye a lè w panse Bondye sa ap tande w. Epoutan e pa vre. Kontinye priye. Kontinye vin legliz. Kontinye li lapawòl. Pa gen pyès moun ki kapab di w men ki lè w ka kite sa. Bondye konn pale avèk moun wi. Li konn voye revelasyon pa kèk moun espesyalman ou menm. Si ke tankou nan kote w ye, nan pozisyon ke w ye an, ou pa nan mezi pou koute lè Bondye ap pale avèk ou. Li konn pale avèk yon sèvant, yon sèvitè, tankou li konn revele yo, li konn di konsa, li pale avèk tèl moun pou mwen. E lè se Bondye ki revele yon moun, pou moun sa vin pale ansanm avè w, moun sa ap vin avèk yon sajès devan w. E w ap wè tankou menm lè moun nan fin pale ansanm avèk ou an, e Sentespri Bondye tankou ap touche w, ap touche kè w, e w ap wè sa moun nan ap vin di w lan tou an, w ap wè tankou m te kapab di w se yon konfimasyon, tankou se yon bagay ke Bondye te gentan montre w, se yon bagay ou te gentan santi nan ou menm pou te fè l, men w pa t gen fòs ase pou te fè l. Lè se Bondye ki voye moun nan vin pale avè w, moun nan ap vin avèk yon sajès. Moun nan p ap gade w move tankou lè l wè w, l ap gade w, kòmanse gade w nan tout kò w, tankou e li santi tankou se yon payen, tankou moun nan gentan ap gade w, o, ou sot nan lemond lan, men tout bagay ki nan ou menm sanble bagay lemond, tankou moun nan ap gade w, ap fè move jès, ap jeste ansanm avèk figi l, non. Depi w wè moun nan vini kote w, e pa Bondye ki voye l konsa. Paske moun nan ap vin avèk sajès, moun nan ap genyen fwi de lespri nan li menm, l ap genyen konpasyon. Lè w wè tankou Jezi, ou wè konpasyon, ou wè pasyans, ou wè lanmou, ou wè tout fwi de lespri yo. Ou p ap wè maledve. M ap kite nou ansanm avèk vèsè sa a, ke nou jwenn nan Jan 3:16, ki di konsa, Bondye si tèlman renmen lèzòm, li si tèlman renmen lemonn, li bay sèl pitit gason l lan pou yo, kòm yon sakrifis. Li te dakò Jezi pou mouri pou nou menm. Moun ki kwè nan li menm nan, nou p ap peri. Okontrè, n ap genyen lavi ki p ap janm fini an. Ou menm ki ap gade videyo sa a, Jezi te mouri pou ou. San l te vèse pou ou menm tou. Pa santi ke m twò sal, moun ke m ye an, se yon manbo m ye, yon bòkò m ye. Ban m retire tèt mwen nan sa m ye anvan an, apre sa m a vin jwenn Jezi. Ou pa konnen si te dènye fwa w wè videyo sa w ap gade la a, ou pa konnen si te dènye fwa. Ou ka fin gade videyo sa la jodi an, epi demen si Dye vle w pa leve. Fè sa aswè a. Si w gon legliz ki nan katye kote w rete, priye Bondye pou Bondye ouvri zye w, di Bondye m ta renmen retounen back legliz, m ta renmen konsakre lavi m ansanm avèk ou. Montre m yon legliz kote w ta vle m mache. Yon kote si m ale, li pa pral ban m manje pou ki anpwazone nanm mwen, men k ap nouri nanm mwen, k ap fè m grandi pi plis, pi fò, pi solid nan ou menm. Pa ale legliz akoz se la paran w, se la papa w mache, se papa w ki pastè, se papa w ki dyak, oswa se la zanmi w te envite w. Anvan w ale nan yon legliz, avan w kite kenenpòt moun touche tèt ou, priye Bondye pou Bondye kapab revele w moun sa ki kanpe devan w lan. Pa ale kenenpòt kote. E ou menm tou ki rete nan Fort Lauderdale, ou ta renmen yon legliz, ou ta renmen vizite, m kapab ba w adrès legliz kote m mache an. Si w ta renmen vin vizite, e m p ap di pou w mache la non. Si w priye Bondye, Bondye montre w ke se la pou mache, byenveni. N ap byen kontan pou nou, nou toujou, nou gen plas, tankou nou welcome tout moun, kenenpòt moun kapab vini. W ap fè m konnen, ou kapab voye yon mesaj pou mwen, si w rete nan Fort Lauderdale, Florida, mwen menm kapab voye enfòmasyon legliz lan pou ou, ou menm ou kapab vini, ou kapab vin vizite, ok? Aprè sa, priye Bondye avan, ok? Paske bagay yo myèl deyò an. Pa mete pye w kenenpòt kote. Dènye bagay, pa sèvi Bondye pou moun, pou fè moun wè. Pa sèvi Bondye pou pastè w. Pa sèvi Bondye pou moun legliz lan ka wè w. Apre sa, deyò legliz lan, se yon lòt moun ou ye. Lakay ou, se yon lòt moun. Anpil fwa, se nou menm nan fason ke n ap viv bò kote moun lakay nou, nou vin koz moun lakay nou pa ka konvèti, pa ka vin jwenn Kris, paske yo di, o, w al legliz chak jou, nan gwoup dam, nan gwoup dòm, w ap dirije, epi se konsa w ye lakay la. Enben, si te konsa, m pa menm bezwen mete pye m. Anpil nan nou, se sa fè yo toujou di, se moun lakay ou ki kapab temwanye pou ou. moun kote w ap travay, moun nan katye kote w rete, ki kapab temwanye pou ou. Paske anpil fwa, ou konn wè moun nan nan legliz lan yon fason, epi lè y lakay li, lè y nan travay lan, nan katye kote y rete an, se yon lòt moun. Sa vle di pa sèvi Bondye tankou pou fè moun wè. Sèvi Bondye pou tèt ou, pou nanm ou. E pa pou fè okenn moun wè, o, m ap sèvi Bondye, m konn priye, tankou w ap priye a wot vwa pou tout moun ka tande, bagay konsa. Non. Sèvi Bondye pou tèt pa w. Se sa ke m te gen, m te kapab pataje ansanm avèk nou aswè a. M renmen nou, Bondye beni nou.